Jan ke ou te konnen nan konjigezon lang fransèz la, gen anpil pase e anpil fiti. Gen pase senp, pase anteryè, pase konpoze, eksetera. Donk, nan lang pòtigè a tou, genyen pase sa yo tou. Gen pase senp, sa ke nou ka rele pretérito, perfeito, simples. Apre sa tou, gen pase konpoze tou. Men sof ke jan ou konsidere l la, li yon ti jan diferan. Donk, nan videyo sa, kisa ke nou pral fè? Nou pral vini avèk pase senp pou ou, sa ke nou pral rele pase senp an fransè, menm jan tou n ap konsidere l kòm pase konpoze an pòtigè. Paske li vrèman enpòtan pou ke nou aprann pase vèb yo. Nou te deja fè 2 videyo kote n t ap pale de prezan vèb yo an pòtigè. Si w poko gade, n ap mande w al gade yo, se anviwon 2 videyo ke n te deja fè. Aktyèlman la, nou pral kòmanse avèk pase vèb yo an pòtigè, ki vrèman enpòtan. Nou pral pran youn nan pase yo, apre sa n ap gen pou n fè 2 lòt videyo kote ke nou pral pale plis de pase yo, e apre sa n ap gen pou n pran fiti an pòtigè. Paske li vrèman enpòtan lè w pral pale pou w kapab konnen kòman w kapab mete tan vèb yo, swa o pase oubyen prezan, oubyen fiti, eksetera. Donk, li vrèman esansyèl pou ke ou konprann vèb yo byen. E pou rezon sa tou, non sèlman n ap itilize liv la, ke nou nan chapit 5 aktyèlman la, nou pral fini avèk chapit 5 la, men n ap itilize yon apostil, n ap toujou itilize yon feyè ke nou fèk fè. N ap kite link la anba deskripsyon an pou ou, kote ke ou kapab telechaje l san ankenn pwoblèm. E li gratis, ou kapab itilize l sou telefòn ou, oubyen ou kapab enprime l, eksetera. E pa bliye, apre gen lòt apostil la, kote n ap fè yon pi gran apostil la, men fòk ou akonpanye videyo yo pou w kapab swiv. Donk, si w poko abone, n ap mande w va fè sa kounya. Si w poko like paj nou sou Facebook, si w poko abone sou YouTube, n ap mande w va fè sa kounya la, konsa ke nou va rete plis konekte, ok? Ann ale nan videyo a! Ya, nou vini, nou pral aprann jodi a de bagay ki sipè enpòtan, ki se vèb an pòtigè o pase. Paske nou konnen ke kèlkeswa lang nan, pou byen pale l, fòk ou metrize vèb yo byen, fòk ou kapab konjige yon vèb o prezan, lè w bezwen di yon bagay o pase, pou w kapab di l byen. Donk se objektif pou n kapab ede w pou pale lang nan byen. Nan feyè sa ke n ap kite link lan pou ou anba deskripsyon videyo a, kote ke ou kapab telechaje fasil. Li gen anpil bagay ki vrèman enpòtan. E se menm feyè sa n ap itilize pou n kapab fè w jwenn tout vèb yo, ni o prezan, ni o pase, ni o fiti. Deja ke aktyèlman la nou genyen prezan yo, epi apre sa nou genyen pase yo ke nou pral wè ansanm. M p ap twò mize sou yo paske nou pral gen pou n li yo lè n telechaje yo. Sa ki enteresan se ke li an pòtigè e li an kreyòl. Si gen kèk bagay ou pa fin konprann, ou kapab toujou poze kesyon. Epi la nou gen kèk egzanp kèk vèb nou moutre w ki se vèb premye gwoup, dezyèm gwoup, twazyèm gwoup, vèb ki tèmine an AR, ER, IR. Ok? E apre sa ke nou prale la, nan aktyèlman la, nan sa ki pi enterese nou an, ki se pase. La ke li tou pale avè w, li di w konsa prezan, poukisa ou itilize prezan? Tan prezan li eksprime yon aksyon ki nan le prezan, eksetera. Sa yo nou gen de egzanp ke nou pa pral twò mize sou yo nan videyo sa, paske nou te deja fè videyo kote nou t ap pale de vèb o prezan. Si w poko gade l, n ap mande w va ale gade videyo sa pou w kapab gen yon nivo ki ekilibre, ok? Donk, ann ale nan sa ki pi enpòtan jodi a. Nou prale nan sa ki se pretérito perfeito simples. Kisa ki pretérito perfeito simples la? Se sa ki n te kapab tradui literalman an fransè ki se pase senp. Men, pandan n ap pale de pase senp lan, kòm nou konnen an fransè, aktyèlman la, pase senp, yo pa vrèman pale l, yo plis eksprime l nan, atravè lèzekriti, pa egzanp, moun k ap ekri powèm, moun k ap ekri liv, yo konn itilize pase senp. Men, nan langaj pale a, yo plis itilize pase konpoze. Kidonk, sa ki se pretérito perfeito simples la, ki genyen composto tou, ki se pase konpoze a. Donk, pou nou menm an fransè, se sa li pral tradui kòm pase konpoze, lè ke nou pral itilize l. Nou pral wè pou ki rezon. Ann ale. Pretérito perfeito. Expressa um fato ocorrido num momento anterior ao atual, o que foi totalmente terminado. La ou nou wè ki sa yo di a, nou mete l an kreyòl, nou kapab li l nou menm, ok? Donk la, ban nou egzanp. Yo di nou konsa, ele estudou as lições ontem à noite. Il a étudié les leçons hier soir. Ok? Donk, an kreyòl, li te etidye leson yo yè swa. Sa vle di sa trè, trè senp pou n konprann. Majorite natif oubyen brezilyen lè y ap pale, yo toujou itilize pase senp sa pou yo pale de yon aksyon ki deja akonpli, yon bagay ki gentan fèt. Lè l te fèt la, pa t gen anyen ki te prèske ap pase nan menm moman. Sa vle di se yon pase ki akonpli. Donk, pou nou menm an fransè, nou pral oblije mete l o pase konpoze paske yo pa vrèman al itilize pase senp nan langaj pale. Men pou nou menm an kreyòl la trè senp, ki se te, depi w met te, gentan bay pase a, ok? Donk, sa se te yon egzanp li te. Kounye a, nou prale nan sa k pi enpòtan pou nou an, ok, ke nou menm nou kapab akonpanye pandan n ap pran liv nou nan moman an la, oubyen n ap pran feyè a. Ann ale. Conjugação de verbos regulares da primeira conjugação no pretérito, ki se pase ke n ap itilize a. Ann ale. Pretérito a an swa, se pase l vle di pou nou menm an pòtigè. Ok? Ann ale. Pretérito perfeito simples, si se pase se oubyen antre parantèz pase konpoze. Andar. Sa ki vèb li ye? Sa se yon vèb premye gwoup. Se vèb ki tèmine an AR. Ok? Andar vle di kisa? Li vle di mache an kreyòl oubyen marcher an fransè. M pral li pou nou epi n ap tou wè diferans ki genyen. Ann ale. O pase, pou konjige vèb la, jan n te di nan premye videyo nou an, pou konjige yon vèb, oubyen kèlkeswa vèb la an pòtigè, ou bezwen kapab konjige youn. Pa bliye, lè se yon vèb regilye, ou gen tout aksè pou kapab konjige tout lòt vèb yo depi w ka konjige youn. Ann swiv. Andar. Ki sa li ye? Se yon vèb ki tèmine an AR. AR sa, ki se tèminezon an, se li menm ki w ap retire pou kapab, e li pral varye. Epi radikal sa, ki and, li p ap chanje. Pa egzanp, lè w rive la, w wè and, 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 eksetera. Donk, pou kapab konjige kèlkeswa vèb AR o pase, o pase senp, se sa w ap bezwen konnen. W ap bezwen tèminezon sa ki se ei, aste, o, o, amos, aram, aram. Sa sèlman w ap bezwen. Apre sa, pa bliye ke pandan w ap itilize sa, fò w gade ki sa. Pa egzanp, lè w di eu, ou sipoze di ei, tu, aste, eksetera. Ann swiv. Kounye a nou pral li pou nou, pou m montre nou kòman sa trè fasil. Ann ale. Eu andei. Tu andaste. Você andou. Ele, ela andou. Nós andamos, vocês andaram, eles, elas andaram. Donk, nou kapab wè se trè senp. La ke nou mete tradiksyon pou nou, kote ke se mwen te mache, ou te mache, eksetera. An franse, j'ai marché, tu as marché, eksetera. Ok, nou pa pral twò mize sou sa, paske nou deja konnen nou menm. Ann ale. Sa ke m bezwen pou nou konprann nan, se ke tèminezon sa yo, se yo pou nou bezwen konnen. Sa ki an wouj sa, se li menm pou nou konnen, paske se li menm ki pral pèmèt nou kapab konjige lòt vèb yo. Si n ta pran lòt vèb la, nou ta bezwen mete l o pase. Si n ta pran vèb morar, pou n mete l o pase, l ap senp. N ap annik di, eu morei, tu moraste, você morou, ele, ela morou, nós moramos, vocês moraram, eles, elas moraram. Donk, sa vle di sa se pou mete l o pase. Se trè senp. Si w ta pran vèb falar, w ap di konsa, eu falei, tu falaste, você falou, ele, ela falou, nós falamos, vocês falaram, eles, elas falaram. Donk, sa vle di pou montre w ke li trè, trè senp pou w kapab konprann yon vèb AR o pase. Donk, depi w fin domine ti sa la, kèlkeswa vèb o pase, ki se yon vèb regilye, w ap kapab konjige l trè, trè senp. Ok? Donk, pa bliye, si w gen kesyon, poze kesyon. Si w gen dout, poze kesyon. Pa bliye w ap gen liv e w ap gen aksè avèk dokiman sa. Donk, w ap kapab li e konprann pi byen. Ann ale. Conjugação de verbos regulares da segunda conjugação no pretérito. La ou tou di w se vèb regilye, ok? Ann ale, se menm bagay la. La nou gen escrever, ki se ekri oubyen écrire an franse. Se menm bagay ke nou te di a, ki se kote ke n ap teni kont de fen yo. Ann ale. Wè la yo di w i, iste, eu, eu, emos, eram, eram. Sa vle di sa ke nou bezwen retni sèlman nan leson sa n ap fè jodi a, nou bezwen retni tèminezon sa yo. Lè se AR, kòman l ye? Lè se ER, kòman l ye? Pa egzanp, ann ale, ann li sa ansanm. Ki se vèb escrever, ekri. N ap di eu escrevi, oubyen escrevi. Gen moun k ap di escrevi, men nòmalman pwononsyasyon w ap plis tande a se escrevi. Tu escreves, tu escreveste, você escreveu, ele, ela escreveu, nós escrevemos, vocês escreveram, eles, elas escreverão. Ok? Donk, ann swiv. Ou wè la, tout sa yo pati pa anndan radikal la, se menm bagay yo. Sèlman sa ki chanje, se tèminezon. Ok? Donk, sa ki sa li ye, nou pral tradui pou nou an kreyòl, se mwen te ekri, ou te ekri, li te ekri, eksetera. Oubyen an franse, j'ai écrit. Ok? Donk, kisa sa vle di pou nou? Sa vle di, depi nou konn tèminezon sa yo, n ap kapab konjige tout vèb ki tèmine an ER an pòtigè o pase. Se sa ki enpòtan. Ok? Ann ale. Si n ta pran yon lòt vèb, nou ta pran yon lòt vèb ki tèmine an ER, nou ta pran vèb defender. Ok? O pase, n ap pral di eu defendi, ki se vèb défendre. Tu defendeste. Você defendeu. Ele, ela defendeu. Nós defendemos. Vocês defenderam. Eles, elas defenderam. Sa vle di trè trè senp. Kèlkeswa vèb ER nou pral pran an, n ap bezwen swiv menm fòm sa. Sa vle di sa ke nou genyen pou nou kenbe nan tèt nou an, se tèminezon yo, ok? Donk, nou wè ke jiskaprezan li pa konplike. E pa bliye, jan ke mwen te di l la, ke lè ou pral pale avèk kèlkeswa nasyon oubyen ki ap viv Brezil, moun ki pale pòtigè, l ap toujou itilize pase sa pou ki lè l ap pale avè w. Paske se yon pase ki tèmine. Pa egzanp, si m pral di konsa, m te manje yè, m ap di eu comi ontem. Ok? Comer, vèb comer, m ap di eu comi ontem. E se yon aksyon ki fèt deja, paske pa bliye ou gentan fin manje, etsetera. Donk, lè n pral wè lòt pase ki se ap pase enpafè ke nou te konnen an franse a, nou pral aprann yon lòt bagay. Lè sa ap rele pretérito imperfeito. Nou pral gen pou n fè sa apre. Men nan kou jodi a, sa ki enpòtan pou nou, nou dwe aprann pretérito perfeito simples. Ok? Donk, ann ale. Conjugação de verbos regulares da terceira conjugação no pretérito. Sa se twazyèm kategori a ki se vèb ki tèmine an IR. Ok? La nou gen dividir. Dividir, si n t ap tradui, li kapab divize, pataje. Men anpil dèfwa, kòmsi nan kad divize a, se pa nan kad divizyon li ye, se plis nan kad pataje vrèman, lè n ap pale de m gon yon mòso pen m pral pataje avèk yon moun, eksetera. Ann ale. La n ap konjige l. Nou prale li ansanm. La nou wè menm bagay la. Se tèminezon yo ki chanje, men radikal la toujou menm bagay la. Nou di divide, divide, eksetera. Tèminezon an se i, iste, oubyen iste, iu, iu, imos, iram, iram. Ok? Donk sa trè trè senp. Ok, si n ap swiv sa avèk premye sa nou sot wè la ki se vèb ER yo, nou wè yo sanble anpil. Sa k fè yo sanble a, sèlman diferans ki genyen se ki kote ki gen i la yo, te gen e lòt bò a. Apre sa sèlman premye ak menm. Ann ale. Nou pral li sa yo ansanm pou n kapab swiv kòman sa ye. Eu dividi, tu dividiste, oubyen dividiste, você dividiu, ele, ela dividiu, nós dividimos, vocês dividiram, eles, elas dividiram. Ok? Donk nou kapab wè l trè trè senp. Si n ta pran lòt vèb ki tèmine an IR, menm bagay la l pral ye. Pa egzanp, nou ta pran vèb partir. Se ap eu parti, tu partiste, você partiu, ele, ela partiu, nós partimos, vocês partiram, eles, elas partiram. Donk sa vle di se trè trè senp. La, vèb dividi la ke nou mete tradiksyon la pou nou, se mwen te pataje, j'ai partagé, eksetera. Donk, nou kapab wè, se trè trè senp pou kapab fè pase senp oubyen pase konpoze, kòmsi nan kad pi senp ke ou pral tande chak jou lè yon brezilyen ap pale. Pou nou menm an kreyòl, si n konn sa kòm pase, nou gentan pafè, paske le pli souvan lè w ap pale a yon moun, ou pral di yon bagay ki te fèt dans le passé, se sa w ap itilize. Ok? Pi devan nou pral wè enpafè a tou li gen plas, nou pral di pou ki lè ke nou ki itilize sa. Men sa ke m vle pou nou retni jodi a nan leson sa, se ki sa? Se ke lè nou itilize pase sa, se ki lè li ye? Nou sipoze itilize lè aksyon li menm li totalman akonpli. Sa vle di bagay la te totalman akonpli, lè sa n ap itilize e pase sa ki se pase nou fèk sot aprann nan. Donk pa bliye ke videyo sa pral gen rès e ke lan rès la ke nou pral, non sèlman nou pral jwenn lòt apwoche la k ap pi konplè, epi nou pral jwenn vèb yo, e tout vèb yo o pase nèt, epi apre sa nou pral gen pou nou jwenn o fiti, eksetera. Donk pa bliye ke si w poko abòne, ou poko fè pati de ekip la, nou va fè sa kounya la, paske se vrèman enpòtan. Ok? Um abraço e até mais.